ke sa m ap vann nan m genyen l. M gon bèl kò, m konnen ke m gon bèl kò. Donk, m jwe sou sa paske li toujou bon lè w atis ou pa gon sèl bagay. M gen vwa men m gen kò m tou, m ka vann, dèfwa fòk moun yo anvi wè m tou. Gen moun ki, poutèt kò m, poutèt fòm mwen, yo konn ap wè sou entènèt la k anvi wè m. Ki ta renmen wè nan pwogram mwen, jis pou yo wè m sèlman. Bon, m panse se menm sa ki te pouse nèg lan monte stage. Paske m toujou atire yo pa rapò avèk foto m, videyo m. Donk, se sa, men gon kote li pa sa paske yon atis ou sipoze sexy, ou sipoze ka, si w ap jwe yon wòl sexy, fò w ka mete w sexy. Jodi an, se pa sèlman lavwa, se pa sèlman la beauté, il y a l'éducation. Fòk ou trè edike an 2021. On atis w ap fè mizik, ou pa ka fè on entèvyou, ou gen pwoblèm. On atis w ap fè mizik, ou pa ka pale avèk medya, ou gen pwoblèm.